E prezidan Jovenel Moïse te rapousuiv pandan tout jounen avèk seri vizit li yo, puiske l te kontinye vizite komin Kanperen. N ap notifye komin Kanperen se youn nan komin nan depatman Sid la ki ap resevwa pi gwo travay nan kad karavàn chanjman an, puiske gen wout Kanperen ki ap fèt. E pou sela, yo fè l avèk 2 revètman diferan. Genyen yon pati ki ap fèt an asfalt e lòt pati a li menm ki ap fèt an beton idwolik. Tout imaj sa yo, jodi a, telespektatè pral gen pou kapab swiv yo. E il faut dire, Serginho Lindor, jodi a la a, nou te ankò yon fwa avèk prezidan repiblik lan, ki li menm te al vizite sant germoplasme Lévis an, ki gen kapasite pou kapab pwodui anviwon 2,5 milyon ti pye bwa chak lane, e pou sela pou kapab demare avèk rebwazman peyi a, e pou sela nou konnen ministè anviwònman ki trè enplike nan kad travay sa yo. Tout sa yo, Sergino Lindor, nou pral gen pou nou kapab swiv yo jodi a nan emisyon espesyal sa a ki ap fèt sou Karavàn Chanjman. N ap envite tout telespektatè rete branche chèn 8 la pou kapab swiv emisyon espesyal sa a. Ricardine Desanges depi depatman Sid la pou Televizyon Nasyonal Dayiti. Mèsi anpil, mèsi anpil Ricardine Desanges avèk Pems Jean Baptiste. Ebyen la, e gen imaj nou kòmanse wè deja, en, e imaj Kafou Jòf Ansafolè a, nou deja wè kòman sa ap vanse, sitou sou twonson Kafou Jòf Gwo Mòn. Epi bon, sa nou ba w garanti, n ap sou twonson wout sa a de tanzantan. De tanzantan, TNH pral gade kòman travay yo ap vanse, piske jan n pa sispann di l, jan anpil moun nou tande nan kad emisyon sa a soulinye li, se tankou tè sèk ki t ap tann lapli. Wout sa a vreman, se kanmenm yon wout ki pral fè yon gwo diferans nan lavi non sèlman moun ki ret nan zòn nan, men tou moun k abitye frekante zòn sa a. De tanzantan, TNH ap pase, sitou 8 desanm pa twò lwen rive, pou n gade nan ki nivo teknisyen yo ap vanse a travay yo, ki sa k fèt, ki sa k poko fèt, epi pale ak moun zòn yo ki kapab yo menm pataje santiman yo avèk nou pou travay konstriksyon twonson wout Kafou Jòf Ansafolè. Men kouwè l ye la deja gen asfalt ki kòmanse mete sou twonson Kafou Jòf Gwo Mòn e n te wè imaj yo sou televizyon an aswè a. N ap vanse, ebyen la nou pral dans le sud, nou te anonse li, gen yon ansanm de traktè ki rive nan gran sid peyi a. Minis agrikilti an, ebyen agwonòm Carmel André Beliard, kòdonatè karavàn chanjman an, agwonòm Thomas Jacques, yo te akeyi materyèl sa yo, sa pral ede peyizan yo mennen aktivite yo nan pi bon kondisyon, e ministè an pwomèt pou l akonpanye jan sa dwe fèt ansanm asosyasyon yo, ansanm federasyon plantè pou kapab ede yo retounen fè lakay bay kòmsadwa. Imaj yo pare, ann al gade ansanm kòman sa te ye pou rive materyèl sa yo, traktè agrikòl sa yo nan gran sid peyi a nan kad karavàn chanjman. Traktè agrikòl sa yo, yo fè pati de estrateji karavàn nan toujou. Donk aktyèlman nou sanse nan kanpay divè, kote ke n ap fè yon operasyon kout pwen nan kad labouraj pou kanpay divè la. Donk DDA, an prensip Direksyon Depatmantal Agrikòl Sid la, avèk kowòdinasyon kanaval la, se yo ki fè planifikasyon an, kote ke nou arive reyini prè de 600 ekta ke n ap gen pou nou fè nan operasyon kout pwen sa. Donk nan kad sa, nou genyen yon rekèt, nou te gen yon akizisyon de prè de 34 traktè ke nou fè John Deere ke n ap gade la. Donk se jodi a nou pran yo soti, depi yè yo nan wout, ke nou pran yo soti nan ministè a pou yo kapab vin la a tout akseswa yo tou. Donk se yo menm ke n ap resevwa la. E antre pli ta e demen pou nou fè yon gwo demonstrasyon avèk yo, apre pou nou dispatche yo o nivo de tout plèn dè Kay la, pou nou kapab prepare plantasyon pwa patikilyèman pou kanpay ivè a. Fòk mwen di ke sa nou wè la a, li p ap rete sèlman o nivo dè Kay, se la ke nou bay kout pye danvwa nan kad yon gran plan de labouraj ke nou genyen pou kanpay divè a k ap dispatche atravè les 10 départements du pays. Se rezilta de planifikasyon ke DDA t ap fè, se moun ki vin enskri nan pwogram nan. Men nou gen Lèzanglè, nou gen Tòbèk, nou gen Kavayon, Kanperen, eksetera. Alò, pou kanpay sa a ke n ap pral patisipe an, o total nou gen 64 traktè k ap patisipe ladan l, men pou le sid sèlman nou genyen 20 ke n ap itilize. Men tout asosyasyon yo ki nan zòn perimèt irige yo, yo enskri deja, e se yo menm yo vin enskri, kounye a nou menm nou konnen kòman nou pral dispatche atravè les différentes communes du département. Ak tout operatè nou. Wi, avèk tout operatè nou, ekip mekanisyen, sètadi ke nou gen tout yon lojistik ki prepare pou sa. Alò, pou kanpay divè la, nan kad operasyon kout pwen ke n ap mennen nan penensil sid lan, e genyen pwogram de labouraj sa k ap fèt o nivo de depatman sid, tankou minis Belliard sot presize l la, men an menm tan tou genyen apui ke agrikiltè yo kòmanse resevwa, pa egzanp nan depatman dè Nip, kote yo resevwa plis de 10 milyon bouti de patat, yo resevwa prè de 1 milyon de bouti manyòk, yo resevwa semans mayi, y ap resevwa semans pwa. Donk se tout yon ansanm de sibvansyon ke sitou aprè dekapitalizasyon eksplwatasyon agrikòl yo apre pasaj siklòn Matthew an, ke gouvènman an, atravè estrateji sa ki rele estrateji Karavàn nan, ap pote sipò pa yo bay agrikiltè yo pou pèmèt nou kapab redemare pwodiksyon agrikòl la nan kanpay divè la. Donk se ou genyen depatman dè Nip, ou genyen depatman di Sid kote genyen ministè dè finans k ap fè de dekesman pou pèmèt ke DDA kontinye apa sèlman labouraj la, men genyen apò an semans k ap fèt tou. E nou genyen depatman Grandans kote pral gen yon ansanm dapui aux agriculteurs du département Grandans. Donk se tou sa k ap fèt pandan ke karavàn nan ap dewoule nan penensil sid la. Donk genyen anpil agrikiltè ki deja enskri non yo e minis lan te di nou gen plis de 600 ekta nan operasyon kout pwen an ki p ap ale odela de 15 desanm. Donk nou gen traktè sa nou pral repati yo e nou kwè ke nou pral travay e sitou nou vin avèk operatè pou sa, n ap ame yo, n ap ankouraje yo pou yo fè le plis posib nan delè 15 jou sa a. Nou menm prevwa n ap ale odela de 600 ekta sa ke nou di la. Donk si gen moun k ap vin enskri oubyen nan zòn kote yo pral fè labou yo, gen lòt pasèl ki merite laboure, donk operatè ap tou la, byen ekipe pou ofri sèvis sa a. Ankò yon fwa, echeyans lan, nou pa konte ale pi lwen ke 20 desanm. Si gen demann, n ap prale 20 desanm paske anfèt, pou plantasyon ariko an patikilye nan kad kanpay ivè a, nou pa ta konseye ke aprè 20 desanm pou moun yo kontinye plante ariko. Donk echeyans lan, dat bitwa a, se 20 desanm. E sa se yon kontribisyon ke Leta pote bay agrikiltè yo, men fò nou konnen ke se agrikiltè yo ki konsanti pi gwo envestisman an. Donk, se yon ti pati ke Leta pote bay agrikiltè yo, e pati sa li ekstrèmeman enpòtan, paske lè w pran kantite kòb pou ke peyizan an, pou l ta kapab prepare yon ekta tè e ki nan lòd de prèske 10 000 goud a lekta. Donk, lè ke Leta pote kontribisyon sa a pou l diminye depans ke agrikiltè a ta pral fè nan jaden li, donk nou kapab di se yon kontribisyon enpòtan. Donk se sa n toujou di, se atravè taks ke Leta kolekte e l ap retounen l an fòm de sèvis bay agrikiltè yo. Donk se vrèman yon pati enpòtan ke agrikiltè nan depatman Sid te bezwen e n espere ke fòm doperasyon sa a la pral repete ankò pou kanpay prentan an ki pou pèmèt ke an fen de kont bourad ki nesesè pou agrikilti a jwenn pou l kapab vrèman rezoud pwoblèm alimantè peyi a, ebyen bourad sa a li ekstrèmeman enpòtan. E se yon travay ke n ap fè atravè lè direksyon depatmantal agrikòl di peyi. Yo tout deja mobilize. Se kout pye danvwa a nou bay isi a. Men nou gen, kòm di w ke enjenyè Marc Edouard sot di l, nou gen prè de 65 traktè disponib, nou gen 20 ke nou pote Okay. Donk sa vle di an menm tan gen mobilizasyon k ap fèt nan lòt depatman yo tou. Apre Sid se Nip, sètadi n ap pral kote ke nou gen demann lan. Piske gen demann ki vini, nou blije fè yon kwonogram pou n ale pi vit. Nip, li sanse moun yo gen tè yo, y ap tann deja semans yo nan men yo, y ap tann preparasyon.